Bonswa tout moun, mwen swete tout moun byenvini nan ti videyo sa. Si ou poko abòne paj sa, ou fenk vini sou paj sa, pa bliye abòne, like videyo a, pataje l menm jan ede w pou l ka ede yon lòt. Ok, nan videyo jodi a nou pral montre w kòman ou kapab aktive senkyèm plan offers MyDigicel la. Ok, n ap ouvri aplikasyon MyDigicel nou ansanm. Trè byen, n ap klike sou Plans and Bundles. Nou klike sou Available Plans. Apre sa, nou klike sou Offers for you. Ok. Finalman, kounye a la, n ap gade, n ap scroll, scroll down, scroll down, scroll down, scroll down, scroll down. Ok. Nou gen senkyèm plan MyDigicel lan ki se 15 minit pou 500 megabayt pou 25 goud. Active plan e 15 minit Digicel ak 500 megabayt entènèt valid pou jounen an pou 25 goud. Lè yo di w li valid pou jounen an, atansyon, se a minui plan sa yo y ap pran fen. Fòk nou fè diferans ant plan k ap pran fen e ki dire 24 è, sa vle di k ap pran fen nan menm lè ankò ou te aktive l la, avèk, trè byen, ok, avèk sa k ap pran fen a minui. Sa k ap pran fen a minui yo, se sa yo di w ki pou yon jounen. E sa yo di w tou k ap pran fen e nan menm lè w te aktive l la, lè sa li pou 24 è. Ok, pou n aktive plan sa, n ap klike sou Redeem, nou klike sou Activate Plan. Trè byen. Kounye a li di nou, sa se detay plan, plan aktive. Kounye a li di nou, back to my Digicel. Congrats, your request is being processed. Nou klike la. Ok, si ou fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj la yon fason pou ka notifye de tout nouvèl kontni ke n ap poste sou paj sa. Si w fèk vini sou paj lan tou, ou kapab pwofite abòne si sa fè w plezi, ou ka pataje videyo, ou ka like li tou sa. Mèsi, bye bye, nan yon lòt videyo n ap rankontre, n ap pale plis. Si w gen yon bagay pou di, pa ezite ekri l nan kòmantè, n ap reponn ou souple.